Hello, hello everybody, kòman nou ye? Bondye beni nou. God bless you all. Jodi a nou pral pale de pou ki rezon nou priye. Today we're going to talk about why do we pray? Why do we pray? God is a sovereign God. He knows everything. He knows the future. He knows the past. He knows the present. He knows what I'm thinking. He knows what I need. Then why do I need to pray? Bondye konnen tout bagay. Bondye se souveren. Sa vle di la, li konnen egzakteman ke le kòmansman, li konn pase nou, li konn fiti li, li konnen tout bagay, li konnen sa k nan panse mwen, li konnen sa m bezwen. Men pou ki rezon ki fè ke m bezwen priye? Is my prayer, my little prayer could affect God's agenda? Could my prayer impact the world? Èske priyè m yo kapab afekte ajanda Bondye? Èske ti priyè m yo kapab enpakte mond lan? Let's talk about this. Ann nou pale de sa. All right? God, in the beginning, said something. He said, let them dominate. That's what it says in the Bible. Let them dominate. Bondye di, nan Bib la, nou jwenn ke Bondye nan kòmansman, li di, ann nou kite yo domine. Domine sou kisa? Domine sou tè a. Let them dominate in this world, in this earth. This earth. He also did something. He put a spirit, he put a spirit. We are spirit. Put us in a body. And in order for us to dominate in this world, it has to be this person that he created, the spirit that is in the body. Okay? To dominate this world. Because if you are not inside a body, in a body, you are illegal. Right? Illegal. So, Bondye li menm, li fè yon lòt bagay ankò. Li di, li mete nou menm kòm yon espri nan yon kò pou ke nou kapab domine nan mond sa. E si ke ou pa nan yon kò, ou pa legal nan mond sa. Limited himself. Li limite l. For you who does not have a body to come to this world, to come to this earth, you have to have authorization. Pou ou menm ki pa gen yon kò pou antre nan mond sa, ou bezwen gen otorizasyon. That's it. You have to have authorization. God saw Eve and Adam's sin. He saw everything. He did not want to interfere because they did not call on him. They did not give him authorization to come, so he's not going to come in. Now, the devil just came in. He saw that. He knows that when God speaks, everything that he said is going to happen the way he said it. Bondye wè egzakteman ke Adan e Èv te peche. Li konnen ke yo te pran fwi a y al kache. Li wè tout bagay. E Satan konnen sa. Li konnen ke Bondye li menm, l ap fè egzakteman sa l di a. Li p ap antre nan tout bagay vre. La, e gade l ap gade yo. So, God, the devil don't care about none of that. Bon, Satan pa konnen, pa care de bagay konsa. Okay? He's gonna come in and he's gonna mess things up. All right? So, kounye a, Bondye wè sa, li gen plan. Li te gentan fè plan l deja, right? God have already had a plan for us to reconnect us because, again, he is sovereign. He knows everything. Ou konprann? Bondye gentan fè plan l, paske se yon Bondye ki souveren, li konnen tout bagay. So, plan li, se pou l te kab rekonekte nou ankò avèk li menm. God's plan was to reconnect us. What did he do? He sent the Lord Jesus. And how did he send the Lord Jesus? He become flesh like us. All right? So, plan Bondye se pou l te ka rekonekte nou ankò. E pou l te ka rekonekte nou ankò, ki sa l te fè? Li te voye Jezikri. Jezikri vini nan yon kò. Se plan li. Pou l kapab opere, li te gen aksè ak Mari pou ke l te kab antre. He had access through Mary to enter to this world. All right? That was his plan all along. Okay? He knows everything. Because in order for him to be able to do the things that he intend for us to do, we need to connect back with him. Now, what did we read in the Bible? We read how the Lord Jesus. Our God came down to earth and he felt the need that every morning he has to go in to his knees through prayer to connect with the Father, the Holy Spirit, the Son, all in one. He was God in flesh, you know, and he felt necessary for him to do it, to be one with God the Father, the Holy Spirit, and him, to be one in order for him to do the things that he was supposed to do in this world. What about us? Nou te wè, nou te tande, oubyen nou t ap li la parole de Dieu kote ke Bondye li menm li desann sou tè a. Jezikri te wè li te nesesè pou ke chak maten li vini, li an koneksyon avèk Bondye Papa a. Sentespri a avèk li menm, li te dwe fè yon sèl, dekwa ke li kapab opere nan fason ke l dwe opere sur la terre. E nou menm atò. What about us? We need God more than ever. We need to have this connection daily in our life. Okay? Because his plan must accomplish. Okay? Plan Bondye dwe akonpli. Li nesesè pou mwen menm avèk ou kapab ouvè yon koneksyon, yon kominikasyon, yon relasyon avèk Bondye. Pou ke nou kapab gen prezans Bondye nan lavi nou a chak moman, a chak minit, a chak è, a chak segonn. It is so important that we have His presence all the time, every minute, every second, every second in our life, every hour, every second, every minute in our life. We need His presence, right? In order for us to function the way that we should in this world, right? So now God is telling us, give him authorization. Bondye ap di, ban m otorizasyon pou m kapab antre. Right? He's not the devil who's going to go and everywhere, anywhere, you know what I'm saying? Whether you give him authorization or not, he's just gonna be there. And he's gonna find a way to get into your life. You know, like we talk about through generational, you know, we don't know exactly what's going on in our life, but it was our father, it was our grandmother, it was, you know, and it just came along. So, nou konnen egzakteman ke Bondye li menm li pa fèt tankou dyab la, Satan le diable, demon an, ki kapab pase, ou konprann, soti nenpòt kote l soti a san otorizasyon pou ke l kapab fè efè nan lavi nou. Non, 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 li pa konsa. Bondye p ap antre san otorizasyon. Li p ap fè yon bagay san otorizasyon. Now, prayer is the connection. Priyè se koneksyon sa. Priyè se koneksyon sa pou ke nou kapab gen prezans Bondye nan lavi nou. Pou ke nou kapab konekte vrèman avèk Bondye pou ke nou kapab renye sou tè sa. Ok? Pou l kapab renye sou tè sa. Right? So what do we do? We need to stay in prayer. Why do we pray? So that we can have the heavenly realms access, enter into our life, our personal life, pou ke nou kapab kite syèl la, wayòm syèl la, antre, konekte nan lavi pèsonèl nou, nan mond sa. Right? Now listen, it's not all about praying for things in this world. Like let's say, oh, I need, I need, I need, I need. Can you help me, help me, help me with that? Can you protect, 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 protect? It's not all about that. Se pa sèlman sa ke Bondye vle nou fè. Se pa jis priye pou jis mande li, mande l, ou konprann, ban m, ban m, ban m, ban m, pwoteje m, pwoteje m, pwoteje m, gade m, gade m. Ou konprann? Se pa sèlman sa ke Bondye li menm li vle ke nou fè lè n ap lapriyè. Right? It's good. It's good. Gen moun vrèman ke ka ale nan lapriyè pou entèsede pou lòt. Ou konprann? Pou priye pou lòt, that's good. Men se pa sèlman sa. There are people that went in and really intercede for others. You know, praying about the things that they need. That's good, but that's not all. God want us to be able, as natural person, to do the supernatural things in this world, right? But in order for us to do the supernatural things, we need to be able to connect with God. Bondye vle ke nou kapab kite l antre pou ke l kapab, nan nati imèn nou an, kapab fè bagay ki sipènatirèl nan mond sa. Ok? Se sa ke li menm li vle. He want us to be able to give him access, so that our eyes can be open and see things that we've never seen before. Our ears can be very sensitive to his words. The smell, everything can change in our life so that now we don't exist just in this world, but we are exist with him. We're not of this world. We're in this world, but we're not of this world. So we need to keep him in, to let him in. Okay? So nou konnen ke nou pa de mond sa. Ok? Nou nan mond lan, nou pa de mond lan. So nou bezwen ke Bondye li menm li kapab gen aksè avèk nou menm. Pou ke li kapab ouvè zye nou nan yon fason diferan. Pou ke li kapab vrèman, zòrèy nou kapab vrèman atantif avèk li menm. Pou ke vrèman, ou konprann, menm tout bagay, tout bagay, menm sant lan kapab diferan. Tout bagay de nou menm kapab diferan de li menm, de nou menm. Paske sa ke nou menm nou va wè, se bagay ke nou pa t janm wè deja, lè ke nou bay Bondye aksè avèk lavi nou. Ok? Lavi pèsonèl nou. Nou kite l antre. Nou kite l renye. It's good to pray about everything else, but pray that the Lord take over our life and our situation, our daily life, every moment, every minute, every second, pou ke Bondye li menm li kapab antre nan lavi nou, pou ke li kapab renye nan lavi nou nan chak moman, nan chak minit, nan chak è, nan chak segonn. Right? That we're not the only person that speaks all the time. No. That the Lord can also speak through us. Okay? When we open our mouth, the things that comes in our mind, our heart, can be pure through him. Se pa sèlman nou menm ki pou ap pale, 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 men pou Bondye kapab pale anndan kè nou. Pou ke pawòl li, pawòl sa k ap soti nan bouch nou, se pawòl li. Pou ke lespri nou, panse nou yo, kè nou, ou konprann, se Bondye menm. Se Bondye menm, pur. Okay? So that's what God want. God want a relationship. He is your friend. Bondye vle yon relasyon avèk ou, entim relasyon. You know, he is your friend. Li se zanmi w. Li se zanmi w. We need his presence to be with us all the time. To give us the step, the direction to take in our daily life. Nou bezwen prezans Bondye nan lavi nou pou ke l kapab dirije nou, ban nou direksyon chak jou nan vi nou, pou l fè nou konnen ki kote pou n fè, ki wout pou n fè, ki kote pou n pase. To be very sensitive into his words. Ah, he got so much to tell us. Pou ke nou kapab tande, pou ke nou kapab atantif avèk vwa li. Paske li gen si tèlman bagay pou l di nou. Pou nou kapab mache, pou nou kapab reyisi nan sa ke li menm li vle nou reyisi ladan nan. For us to be able to succeed to the things that he want us to succeed to. We need him. And the only way for us to really get him is through this prayer. We need to spend time with God. We need to spend time with God as a friend. Nou bezwen pran tan nou pou nou pase tan avèk Bondye. Nou bezwen pran tan nou pou nou pale avèk Bondye kòm yon zanmi. Kòm yon zanmi. He need us. We need him. Li bezwen nou. E nou bezwen l pou nou kapab fè youn avèk li. Let's do that. And you will see the glory of the Lord reign over your life. Ann nou fè sa. E konsa nou kapab wè egzakteman laglwa Bondye renye nan lavi nou. God bless you. Bondye beni w.